Bon, papa m te di m avan m soti an, pa rele l pou bagay ki gen rapò avèk lajan, paske l pa pede m. Kounye a, kote m pral jwenn kòb sa la? E fò m jwenn yon pawòl, wi. De ou la fason, fò m rele papa m. Paske mwen, fò m rele papa m, wi. M oblije rele papa m. Paske se sèl papa m ki ka ede m, wi. E fò m jwenn yon pawòl pou m ba li, wi. Pou l ban m lajan. E si m annik rele l konsa, m di l bezwen kòb, bon, li p ap ban mwen l menm. Kèt telefòn sa m pa abitye avè l. Menm ekran telefòn nan m pa wè byen non. Wi alo James. Ban m di w bagay, pase m papa m. Ok. Patwon, eskize wi silvouplè. Ou gen apèl. Se kiyès sa? Mesye Alex. Fiston. Alo papa. Wi se Alex. Kòman w ye menm? Ban m di w papa m vrèman gen pwoblèm. Pou m byen di w papa m ap travay yon kote so. Sa vle di w al kay moun w al travay? Men Alex, di m se nan rèv ke m ye. M pa kwè pou renome ke nou genyen pou w ta fè tout moun ap pale nou mal. Nan kisa w lage kò w la? Non papa se pa bagay, Non papa, sa w konprann nan e pa sa l ye papa. Pou m byen di w papa m ap travay yon kote so kote m ap travay la gon kòb ki pèdi yo fè m konnen ke se mwen menm ki pran kòb lan, si m pa bay kòb lan y ap fè arete m. Lapolis? Yo di w ke w vòlè yon kòb? Oh, men konbyen, konbyen, konbyen kòb, konbyen kòb? Se 700 dola ameriken. Paske m pa ta renmen al nan prizon paske yo ban m yon iltimatòm, yo di y ap voye m nan prizon si m pa bay kòb la. Ebyen ok, ou mèt relax. M ap voye, m ap voye bodyguard la kounye a al fè transfè a pou ou. Men di m byen, ki kote w ye? Ban m adrès kote w ye a. Papa nou pap gentan pale anpil paske m pa gen anpil minit. Fè yon jan pou ou wè si w ka fè transfè a pou mwen m ap tann ou. Mèsi. Shit. Sa mesye a di patron? M tande se nan kay ke li ye a, gon kòb ki pèdi, yo di ke se li menm ki pran kòb la. E le pire, lapolis dèyè l pou yo kapab arete l. Men. Rapidman, ou pral kouri fè transfè sa mwen pou Alex. Konbyen l ye patron, ou pa kontwole non. Ah, ki bagay kontwole w ap pale m? Ou konnen m gen pwoblèm kòb? Epi nimewo k te rele a, bat pou antre an kontak pou w kapab jwenn kote Alex ye pou mwen. Vit, deplase vit non. A vos ordres patron. Kèt mesye. Patwon, kòman w ye patwon? M ap swiv ou lontan la, m wè w ap vire tounen, w ap vire tounen patwon. Sa k ap pase konsa? A ou konnen. Nou la. Nou la. Move nouvèl n ap resevwa. Sa k pase? Sa k pase menm patwon? Ou pa tande Alex menm? Monchè, m fèk sot resevwa yon apèl de Alex. Men, nan pale, kominikasyon koupe. Sa vle di m pa konn egzakteman ki kote l ye. Ok, m pa konn egzakteman ki kote l ye. Men l ap di m kote l ye a, li p ap byen viv. Gen yon dosye yo mete sou do l la. Ok, nan kay kote li ye, swa yon kòb ki pèdi, yo fè kwè ke se li menm ki pran kòb la. Mezanmi. Patwon, kòmsi w pa ensiste pou l di w kote l ye pou n al pran l, patwon? Mwen di w kominikasyon an li koupe. Men sa w pral gen pou fè la. Sou nimewo ke l te rele m nan. Ou pral antre kote James. Ou pral fè James ba w nimewo a. Epi mwen gen yon zanmi ki nan konpayi telefonik yo. Ok, ok, ok. Ke m ap rele pou kapab retrase, fè m konnen ki bò ke Alex li menm li ye. Pou n al pran l patwon, paske, Egzakteman. Paske patwon, gon rimè nan lari a, m tande Alex a ti galon dlo nan men l nan lari a ap bwote dlo pou moun. Yo menm di se bò kay yon moun l ap travay. M tande tout sa yo. E se bagay sa yo k ap domine lespri m. Bon, m al jere sa kounya patwon. M al kote James. Rapidman, al kote James epi regle tout bagay. Fanmi an pa merite sa. Jamè. Alex, Alex, fanm nan pa merite sa patwon. Ale, ale, regle tout bagay pou mwen. E, vin pale w. Wi patwon. E kòmsi pandan w prale a m tande w di Alex. Oh, padon patwon. Mesye Alex. Ou sonje m te reprimande w pou sa deja? Wi, wi patwon. Sa p ap repete ankò. Mesye Alex. Ale non. Di Alex. Li te fè klas avè w, krabè w li ye. James. Oh. Kondisip ou menm, zanmi w. Kòman sa? Ou pa respekte m mèt la. M ap vire la, m Non monchè, oh, ou pa respekte m. Lè w ap rele m fò w met tit devan non m oh. An misyon m ye. Ou bliye sa m ye mwen. Lè w bodyguard wi. Tit la? Ok. Bodyguard James. W ap byen pède la. Toutotan w pa ban m tit mwen la m p ap tande w la. Ki wòl ou? E pa sa w ap fè a la, veye lakou a, veye pakin nan, veye antre sòti nou. Anben, al met devwa w pwòp, apre sa w a tounen kote m. Tout sa e patwon an k koz wi. Mesye James. Sa k pase sitwayen? Ban m di w mèt la. M te di w talè a yon misyon m ye. E patwon an voye voye m kote w la. Ok? Li di m ke Alex te rele sou yon nimewo. Pou ban m nimewo a. Èl gon moun k ap travay nan konpayi telefonik, ou wè sa m di w la? Pou l ka bay moun nan retrase apèl la pou nou! Sa vle di ni mwen, ni li, bon m pa konn si li prale, sitou mwen menm avè w, pou n ka al pran Alex mèt la. Paske Alex ap mal viv menn. Chèche nimewo telefòn nan, si w ba moun Chèche telefòn nan sou mwen, yo menm gon fil nan pòch ou. Menm gon fil nan pòch ou, di sou telefòn. Mwen de chwa, swa w ban m nimewo oubyen ou ban m telefòn nan epi m jere sa. An bon. Rapid vit. Bon men, al pran, mwen ta. Bon mande, mande kòd la monchè, oh sa kaka. Mande kòd la. Ok. Epi next, ou fè m pale twòp. Non, epi next. Depi m di w an misyon, e bòs la k voye m, ou fè m pale twòp. Next ou menm lè w ap vin kote m, Mesye James. Oh oh, padon koze. Kyèt! Kisa pou m fè? Chyèt, gade yon erè m fè menn. Ooh si misye pran nimewo a kounya la l pote l bay moun nan, kote Alex ye a, yap jwenn misye dirèkteman. Myèd. Bon m gentan al met Alex sou kou a. Oh rantre non men. Kòman nèg ye? Chita non. Bon, moun yo soti wi, e sèl mwen k la. Mesye Alex, m salye w fò kounye a monchè. Sa k pase menm? Bon, nou la, n ap frape, sa k gen ki bon vant pou ou la? Monchè, m tande ou rele patwon an men ou di patwon an ou an difikilte men nou gen pwoblèm. Monchè, m rele papa m nan telefòn paske madanm Paola fè m konnen ke li pèdi yon kòb la, bagay sa yo se mwen menm ki konn ap met bagay ki gen mak, se mwen ki pran kòb li pou m al achte rad, pou m al achte lòt bagay. Li akize m, li di si m pa, si m gen malè m pa ba l kòb la, l ap fè arete m. E mwen menm pa mwen menm ki pral nan prizon. M oblije rele papa m malgre tou. Yo, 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 yo! Sa papa m di, papa m pa pran okenn entèvansyon, li te di m l ap bay kòb la pou fè transfè. Yo, misye ban m kòb la pou m al fè transfè lan pou voye ba ou. Kòm etan done m konn ki bò w ye, frè m, m oblije tou, m pa menm pèdi tan m al nan bay transfè men m pote l ba ou. Enben oke, mèsi. Men kounya la, ban m di w yon bagay. Ou konnen se konseye nou ye. M ka toujou mande w konsèy. Men, èske w panse lè m al pot kòb sa a, li p ap sispèk mwen? Monchè, m pral di w yon grenn bagay. Yo toujou di m, Pè sa w fè, pa pè sa w pa fè. Si toutfwa w wè m renmen manzè, se mennaj mwen kèlke pa. Si toutfwa ke l ta konnen ke l pa pèdi kòb la, li pran kòb la nan men w, sou kèlke fòm ou pa l ap bay li. Sa se le ka pa. Men, gon lòt pwoblèm. Ki pwoblèm ki gen ankò? Avèk nimewo w rele patwon an zanmi m, patwon an bay lòt nonm nan e bay telefòn nan pou yo lokalize w, pou yo konn kote w ye. Sèl bagay ou ka fè la, e degaje w fè kò konnen kraze sistèm nan. An kraze sistèm nan? Sèl bagay ou ka fè, si w pa fè l baz li, kote w ye a la gade, lè w ap gade w ap wè, bon mwen menm, bon, m ap, franchman m p ap ka di anyen, men si w pa kase sistèm nan w ap annik gade w wè misye debake sou ou. Ou tande frè? M pa rete non papa. Moun pa bezwen konnen si m te vin nan kay la. Ou tande blòdè? Ya. Madam Paola. Eskize m wi. Ou te di m si m pa ba w kòb lan w ap fè, w ap mete m deyò, se bon. Men 700 dola a. 700 kisa? 700 dola w te di m pèdi an. Kote w jwenn kòb sa? Bon madam ou te di e mwen k vòlè kòb la. Oh! M te di w pa senp kote w jwenn kòb sa? E manti m t ap bay, m pa t pèdi kòb vre, kote w jwenn kòb sa? Bon madam, talè ou di m ou pèdi 700 dola, si m pa ba w 700 dola w ap mete m deyò bagay sa yo. M al dèyè 700 dola ba ou. Si w wè si w pa di m kote w jwenn kòb sa m ap mete w deyò pou pi rèd wi. Kote w jwenn kòb sa? Ou nan vòlè vre? Kòman m nan vòlè madanm? Ebyen eksplike m mwen menm m pa ka bouch mezanmi oh. Madanm ou te di m ou bezwen kòb la m ba w kòb. Apa w pran m pou rizèz? Men ki pwoblèm ou madanm? Ki pwoblèm ou gen menm? Ki pwoblèm ou gen? Ou pap di m kote w jwenn kòb sa? M pa kwè sa twò enpòtan non. Ou nan bagay louch wi. Kòman m nan bagay louch la madanm? Oh oh. Antoulèka madanm m ba w kòb ou. Alex m ap pale avè w wi. Sa k pase? Ki nouvèl? Patwon, sa w di m fè a m fè l. E m vrèman dezole paske misye di m li pa ka retrase apèl la. Kòman sa l pa ka retrase apèl la? Tout sa l fè, li pa ka lokalize telefòn nan, li pa ka lokalize sim nan. Sa vle di sim nan pa an fonksyon. Bon m apèn fèk pale avèk Alex sou yon nimewo, kounye a pou w di m ke yo di w sim nan pa an fonksyon. Padon, e sa k plis ban m pwoblèm nan? Èske w si kot moun te voye w la se la w prale? Patwon, m avè w lontan. Akwa bon m t ap ba w manti? E mwen sa panike m anpil paske bagay la ka fèk fèt la kounya. Pou bagay la fèk fèt epi pou misye di m li pa ka lokalize l. Sim nan pa an fonksyon. Si ke nou konn yon bagay de Alex se kache nou nap kache li. Li pap bon pou mwen avèk nou non. Patron, m pa konn nan nivo sa. Humm. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Nou pral mobilize tout gad yo. Nou pral pran lari a pou n al chache kot Alex ye pou mwen. Ah patron, m devan, m devan patron. Reyini tout nèg yo nèt san kite youn. Epi pran beton an pou n al jwenn Alex pote ban mwen. Nou an misyon. E si tout fwa n ap kache m yon bagay, non sèlman m ap revoke nou, e aprè revokasyon, m ap fout touye nou tout grenn pa grenn.